objektif pou yo reklame depa total pastè Leriles andedan legliz batis konsèvatris de Port-de-Paix. Mèsi bokou. Dauphin Dalson, ansyen sirentandan legliz batis konsèvatris de Port-de-Paix pandan 14 an. Pandan 6 an deksperyans avèk pastè Légilès e ke legliz la pa kapab sipòte ankò tan de soufrans, tan de jeremyad, tan de kalamite legliz la ap travèse. Legliz la pa kapab kominye pandan 6 mwa. Pa gen okenn gwoup ki ka chante legliz la. Li detwi prèske tout antite ki genyen andedan grand enstitisyon sa a. E ke jodi a li genyen okazyon pou l tradui nou lajistis. Byen ke depi out nou te pran responsabilite nou pou nou te elabore yon dokiman pou nou achemine l vè la Mission Baptiste Conservatrice d'Haïti. Men nan iresponsabilite sasèdotal yo, nan mank de sousyans yo, nan absans de lidèchip yo, yo fè bagay la rive jodi a jan w wè l rive a. Donk, manm legliz la di yo pa ka sipòte ankò, cette fois-ci il faut que ça cesse. E yo mande depa total de pastè Légilès andedan enstitisyon batis konsèvatris paske se pa posib, pèp Bondye a pa ka soufri ankò, c'est un mercenaire, c'est un bouc émissaire du diable. Se yon moun ki pa kapab dirije legliz. Nou pa genyen okenn konfyans nan pastè Légilès ankò. Se sa k fè, mesye, medya an liy yo, e ke televize ou ekrit, tout kèlkeswa près la, nou fè nou konnen ke nou p ap sèvi a pastè Légilès ankò, paske li pa ka dirije legliz, li pa ka dirije pèp Bondye, li pa digne d'être pasteur, li pa byen pastore legliz. Pou ke nan lè sa, mwen se Philippe Fritz, dyak legliz Batis Konsèvatris de Port-de-Paix e predikatè de legliz Batis Konsèvatris de Mao. Nan lè sa a, nou ap pale pa le fè ke nou gen yon pwoblèm avèk Légilès Saint-Vilien ki se pastè legliz la. Li akize nou kòm moun nan lanmò frè li ki touye frè li. E non sèlman li akize nou kòm moun ki touye frè li, epi li aranje avèk la misyon batis konsèvatris pou yo kapab revoke nou 3 anplwaye. Men se nou 2 li bay akizasyon sa a. Se Jean Baptiste Lifrangier ki se direktè CEDEJ la, avèk mwen menm ki se Philippe Fritz. Depi lò, l ap pèsekite nou, e jodi a, yo rele nou nan lajistis pou n al reponn kesyon. Yo akize nou kòm moun ki ap fè malfestasyon, yo akize nou kòm moun ki nan asosyasyon malfetè, yo akize nou kòm moun ki ap fè eskwokri. Nan sans sa a, nou te ale kote jij la pou nou al reponn kesyon. E jij la pran yon desizyon pou mande ke la misyon batis konsèvatris prese prese pou yo kapab vini, pou yo kapab vin rezoud kriz sa. E jij la pran rezolisyon an atandan pou yo fèmen CEDEJ la pou 8 jou, nan 8 jou, e y ap depoze sele sou li aprè sa pou ke la misyon kapab rezoud pwoblèm sa. E legliz la, yo pran desizyon, yo di ke yo pa aksèpte Légilès Saint-Vilien ankò kòm pastè.